lidè PC Desalin nan, Moïse Jean Charles, gen gwo konferans l ap bay. E ou menm ki apèn monte ansanm avèk nou, pataje live la. Bonjou madam, sa se lidè a. Se senatè Moïse Jean Charles k ap rantre nan konferans lan, l ap bay maten an. Lidè a. Se konsa moun ap bay lidè a. La nou ansanm avèk Caceus la. Se konsa lidè a rive nan konferans lan, byen fre, byen chèlbè. Lidè a, se konsa lidè ap salye moun yo. Se konsa lidè ap salye sitwayen konsekan yo. Moun ki apèn monte ansanm avèk nou, se pataje live la. Trè enpòtan. Konsa? Zanmi, koupe live sa, koupe live sa. 3, 4, nou tou lage. Zanmi. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, mesye, mesye. Zanmi, mwen pa avanse. Yo, ou konn imaj nou anpil wi menn. Ey bèl zanmi, yo yo, bèl zanmi, sa ye? Tale, tale, senatè, tout timoun ki responsab kominikasyon yo, lè y ap filme yo, jounalis yo pou yo filme. Tout timoun ki responsab kominikasyon yo sa. Oh, pa bon menm non men. Nèg yo e pa yo filme, tande senatè, jounalis yo filme. Si e vini pou n pa vini ankò, n ap gade yo filme l pou kò yo. Bon, jere yo. E la, e la. Ann ale, ann ale, ann ale, senatè. Senatè, ann ale, ann ale, ann ale. Ay, monchè, ou kase kou mwen, Jojo. Yo, m avanse menm, kounye a w avanse l ankò. Mèsi bokou. Pèp ayisyen, jodi a, Yo bro, yo bro, yo bro. Se yon onè pou m vin pale avèk nou. Nou dekouvri Ariel Henry ak kominote entènasyonal lan deklare nou lagè. Yo deklare nou lagè pandan nou menm se yon pèp ki gen diyite. Nou pa deklare pèsonn moun lagè. Si yo deklare nou lagè, m pa gen anyen m ka di nou. Prepare epe nou, prepare kouto nou, paske nou nan lagè. Pèp ayisyen, kafe a gen ma, nou pa bwè l. Kafe a gen ma, nou pa bwè l. Pèp ayisyen, lè w tande Ariel di li pral fè eleksyon nan out 2025 pou l remèt pouvwa a 2026, se pa eleksyon y ap prepare vre non. Lèzetazini bezwen letan pou yo efase nou. Lèzetazini bezwen letan pou yo mete moun ak zam sou Dèlma a, pou yo mete moun ak zam nan tout grann vil yo, e pou pwodui y ap voye vann nou anndan peyi an, pou yo gentan elimine nou. Pèp ayisyen, m te di nou, nou nan lagè. M te di nou, Lèzetazini pa gen lòt opsyon, se efase nou tout, pèp ayisyen an. L ap fè nou kouri, l ap mete moun ak zam, fè n pa ka viv lakay nou. Peyi an, lè Ariel di li pral òganize eleksyon nan 2 zan. Se pa eleksyon non. Se tan loksidan bezwen. M te di nou, resous natirèl oksidan yo prèske fini. Yo pa gen resous natirèl ankò. Yo sèlman bezwen antre nan peyi tyè mond yo. Men kòm tan an modèn, nou nan venteyinyèm syèk, yo pa ka antre avèk gwo ponyèt nenpòt kòman. Yo bezwen esklav ki nan tèt peyi sa yo pou yo fè sa yo vle. E tout pèp sou latè mete esklav ki nan tèt peyi yo deyò. Se sèlman nou ki rete ann Ayiti. Radyo yo m tande nou. Radyo yo. Moïse Jean Charles, pèp ayisyen an, avèk anpil lòt lidè politik, nou fè menm sa menm sa nou pa dwe te fè. Menm sa nou pa te dwe fè, nou fè l. Imajine w, e pa sèlman gaz gouvènman Ariel Henry a mete sou nou non. Se zam, bal reyèl yo mete sou nou wi. Moun ki pa konnen nou pran bal wi. Sa vle di, nou rive nan yon kafou, kominote entènasyonal lan ap detwi nou, e kominote entènasyonal lan, y ap detwi nou pou kisa? Se paske. Yo, poukisa w ap vin gate konferans lan sè a? Yo di misye non, yo di nèg yo non. Se lidè a pou filme. Nou bouke di nèg yo sa. Gade wè foto publiye sou rezo a. M ap non, jan mwen ye a pa alèz la. Ok. Peyi a, peyi a, peyi a, sa k ap pase nan lòt peyi yo, se pou n konnen l ap repete lakay nou. Sa k te konn pase ann Afrik, jodi a l ap repete ann Ayiti. Afriken yo kanpe, yo libere tèt yo. Jounalis yo, lè m t ap pale o Kap Ayisyen, m te di Ayisyen, kraze peyi an, n a refè l. M tande gen jounalis ki te fache pou sa. Jounalis ki te fache yo, nou pa konprann sa k gen la. Se de chwa wi. Oubyen nou fè sèkèy nou pou n prepare lanmò nou, pou antere tèt nou, oubyen nou kanpe, nou mete Ameriken deyò, nou mete Ariel deyò, e nou mete laboujwazi deyò. Nou gen pou n fè de chwa, oubyen lanmò, oubyen nou leve kanpe, nou kraze tout bagay nèt e n a refè peyi a. Si Ayiti s on paradi. Mèsi. Si Ayiti s on paradi, se pou l paradi pou nou tout. An! On gwoup fanmi soti kote yo soti. Yo soti nan peyi Ejip. Yo soti nan peyi Liban. Yo soti nan peyi Izrayèl. Yo soti nan kontinan ewopeyen an. Yo soti nan kontinan Amerik lan. Yo soti nan kontinan azyatik lan. Yo vin pran peyi nou nan men nou. Epi nou menm, n ap mò avèk grangou. N ap mò avèk mizè. Ann fè lojik. Lè w di Ariel Henry pral fè eleksyon 2025, e l ap remèt pouvwa 2026. Ban m pran egzanp. Gen 16 mil fanmi yo mete deyò lakay yo, Kafou Fèy ansanm avèk Laplèn, ba Latibonit. 16 mil fanmi sa yo ki soti Belè, yo pa gen dlo pou yo benyen. Yo pa gen kote pou fè manje. Yo pa jwenn dlo pou yo bwè. Yo pa gen rad pou yo mete. Èske 16 mil fanmi sa yo kapab pase 2 zan ankò nan sitiyasyon sa a? Non! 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 Pèp ayisyen, sitiyasyon grangou ki gen la a, mizè ki gen la a, èske nou menm nou ka rete viv nan sitiyasyon mizè sa a? M pa kwè sa. Pèp ayisyen, pou gen koperasyon avèk lòt peyi, fòk ou gen yon palman pou ratifye akò yo. Nou pa gen palman. Ayiti krèb la pa gra. Kòb ki gen an, gouvènman pase yo pran kòb sa yo. Nou pa gen espwa. Èske n ka pase 2 zan ankò san apui, san koperasyon avèk lòt peyi, alòske lòt peyi ap tann nou pou ede nou? Pèp ayisyen, lise gen 5 mwa depi yo fèmen. Èske timoun yo ka pase 2 zan ankò san yo pa ale lekòl? Pèp ayisyen, èske n ka rete san demokrasi pandan 2 zan ankò. Pèp ayisyen, èske n ka rete anba ensekirite sa a pandan 2 zan ankò? Pèp ayisyen, èske n ka rete avèk sitiyasyon k ap devlope nan Latibonit? Yon moun ki nan kapital lan, ou pa ka ale nan pwovens lakay ou. Tout moun ki t ap fè biznis kraze. Èske n ka rete pandan 2 zan pou biwo avoka yo fèmen? Notè yo fèmen biwo yo. Tout moun ki t ap fè ti biznis kraze. Èske n ka pran 2 zan ankò? Èske n ka pran 2 zan ankò avèk koli ankonbran sa a? M pa kwè sa pèp ayisyen. Pèp ayisyen, lè kominote entènasyonal la ap ba Ariel Henry dikte pou l repete, ke Ariel Henry al fè eleksyon sa yo pou Biden, pou moun ki nan caricom yo, avèk premye minis Kanada a. Men se pa pou nou. Lèzetazini ap, jodi an, ap bay Ariel dikte pou l repete devan nou. Pèp ayisyen, se lagè yo deklare nou. Nan sans sa a, m pa gen mo pou m di nou ankò. M fè tout mouvman pasifik yo. M te panse moun k ap di se papa demokrasi yo ye yo, yo te ka pran sa an kont. Yo pa pran sa an kont, yo sèlman ap kontinye nan pwojè elimine nou anndan peyi an. E m ap pale avèk Lèzetazini jodi a. Lèzetazini, Kanada, 80 pousan jèn anndan peyi an kont ameriken. 80 pousan pèp ayisyen an kont ameriken, kont kanadyen. Lè w gen yon peyi tankou Lèzetazini, Kanada, pèp la kont nou a 80 pousan, nou pa wè ki menas li gen sou nou? Ke nou revize kaye nou e nou vin sèmante ankò devan laprès pa lekri e televize. Entènot nou yo, nou vin sèmante, nou p ap bese paviyon. Sèt fwa si, oubyen nou mouri debou, oubyen nou efase. Men nou p ap rete pou n kite Lèzetazini ak yon esklav yo mete nan tèt peyi Dayiti vin pase nou nan tenten oubyen nan labou. Pèp ayisyen, Ariel Henry te di sa deja. S on mantè. Li te di 7 fevriye 2024, l ap kite pouvwa a. Èske l kite l? Non! Èske l kite l? Sa vle di, y ap tann pou Ariel Henry ankò rive 2026 pou l di pa gen sekirite, li p ap ka fè eleksyon. Laprès pale ekri e televize. M ap repete l maten an. Ensekirite nou wè ki la a, se gouvèneman ki alimante l. Chak fwa Ariel Henry, chak fwa Etazini avèk Ariel Henry pral chita avèk caricom, yo pral chita avèk lòt peyi, yo ogmante ensekirite a. Sa m vle di pa la, ensekirite an, se gouvèneman an ki responsab li. E, m pa konn si nou konprann, ensekirite a gentan rive Mibalè, aprè l pral rive Ench. L ap pran tout vil yo e nou tout ap kouri. Yo ban nou paspò pou nou ale, yo ban nou diri pou nou manje, pou ban nou kansè, pou ban nou tout kalite maladi. Gen moun k ap reziste toujou. Ebyen, jodi a, yo bezwen 2 zan ankò pou yo fin avèk nou nèt. Se sa k fè, devan lemonn antye, nou vin anonse mobilizasyon pasifik yo fini. Ke Ayisyen yo! Ke Ayisyen yo file epe yo pou yo defann tèt yo, paske y ap pral efase nou tout. M pa bezwen konnen ki moun ou ye. M pa bezwen konnen sa w gen nan men w. Defann tèt ou jan w kapab. Paske Lèzetazini ap efase nou tout. Entèlektyèl peyi an, dyaspora yo, kouch, tout kalite kouch ki anndan peyi Dayiti. Nou wè sa y ap fè nou la? Se tan yo bezwen bay. Y ap pran tan nan men nou pou yo efase nou yonn pa yonn. Men nan moman sa a, erèzman tout pèp la konprann, Lèzetazini se li ki mal peyi a. Kanada se li ki mal peyi a. E m pran kouraj mwen pou m mande pèp ameriken an sanksyone gouvèneman lakay yo. Pèp kanadyen an sanksyone gouvènman lakay yo. M santi m wont, m jennen lè m tande Etazini papa demokrasi pou l ap kosyone yon gouvènman ki nan kòripsyon, pou l ap kosyone yon gouvènman ki pa menm ka ranmase fatra lakay li, pou l ap kosyone yon gouvèneman k ap ankouraje ensekirite lakay li jis pou pouvwa, pou l ap kesyone nou menm jodi an, n ap kesyone Lèzetazini. Èske yo kite kesyon papa demokrasi an? Yo te di se papa demokrasi. Jodi an, Lèzetazini, gade eta Ayisyen yo, gade eta moun ki nan kan yo, ki kite kay yo, pou nou pase 2 zan konsa ankò, ke gen gè sivil ki fèt nan peyi an, e pou nou kapab viv, rès moun k ap vini yo, y a jwi batay nou mennen an. Pèp ayisyen, m te vle pale avèk laprès, pale ekri televize maten an, pou m di yo, nou vin sèmante devan laprès, nou konprann jwèt lan, e kafe a gen ma nou p ap bwè l, ke tout moun defann tèt ou jou kapab, tonnè boule yo pa ka pran peyi a nan men nou. Pa konsekan, n ap di pèp la, dimanch, nou pral mobilize ansanm avèk legliz katolik e nou menm, n ap onivo kafou ayewopò, n ap antre nan tout mobilizasyon k ap fèt kont gouvèneman sa a. Se yon fason pou n pouse revandikasyon nou yo. Epi tou, nou pral manifeste sou wout ayewopò an e nou mande tout 4 kwen peyi an fè dezòd jan nou kapab. Fè tout sa nou konnen pou nou kapab kraze sistèm sa a. Pèp ayisyen, m te vle pale avèk nou pou tout moun konnen dimanch n ap nan kafou ayewopò lan e nou pral manifeste ansanm avèk kretyen yo, ansanm avèk katolik yo, ki yo menm touche de gouvènman sa a, de diktatè sa a, e se yon gouvènman kriminèl. Se kriminalite k ap regle la a, e nou menm, ke gen kriminalite, ke pa gen kriminalite, nou p ap dakò diktatè vin anndan peyi an, e nou p ap dakò pou Etazini ap fè demach pou l efase nou menm jan yo te efase moun ki nan peyi Kata, jodi an se sou nou yo rive, sou baz pou kisa? Paske yo di nou gen twòp resous natirèl, se sa k fè yo kreye yon kawo avèk yon ensekirite, e kawo a jodi an nou dekouvri se pou Lèzetazini kawo a ye, nou p ap pran sa nan men Lèzetazini. Pèp ayisyen, tout moun fè jan, fè sa nou kapab, kote w ye a manifeste, fè dezòd jan w kapab pou nou defann tèt nou pèp ayisyen. Pase bòn jounen. Mèsi. Ou pa pè pou sa leta ta sou leta bon manda, ou pa pè sa? Jodi an pa gen moun k ap dirije peyi an. Ariel Henry pa genyen ni tit, ni kalite pou l al siyen okenn akò nan non pèp ayisyen. Li pa gen ni tit, ni kalite. Jodi an peyi an p ap dirije, tout moun fè sa w vle. Dezobeyisans sivil e pa bliye fè nenpòt dezòd ou kapab pou kontrenn Etazini, pou kontrenn Kanada, pou demaske gouvènman sa a. Nan jou yo Ariel ap antre, senatè kisa w ap fè? Ki mezi n ap pran nou menm pou nou ta e pou pa ta kite Ariel antre nan peyi a? Tande byen, ban m repete pou nou. Pèp ayisyen an, m pale avèk yo, m fè reyinyon, m di yo fè tout sa yo konnen. Si yo ka kenbe Ariel deyò, kenbe l nèt. E nou menm, nan jan pa nou, tout kalite mobilizasyon jodi a, nou pa epanye anyen. N ap fè tout sa n konnen pou n libere peyi nou e pou n soti anba sistèm sa Etazini mete pou efase nou jodi anndan peyi a. Jan pase pase! JPP! Nan wout nasyonal yo, men fè tout sa ou konnen, menm sa ki enposib la fè l pou libere peyi a. Nou p ap mouri, sa li rele san pale. Nou pa Wi monchè. Ou pi fò nan pouse nan fè dezòd. Non, ou pi fò nan pouse nan fè dezòd, François. Non, avanse mesye. Mesye avanse. La bloke, la bloke. Hein? M pa konnen. M pa konnen ki machin li ye. Peyi a fèmen. Peyi a pral fèmen. Senatè pale de dezòd li. A kisa nou la fè dezòd? Peyi a fèmen. N ap fèmen peyi a. Senatè ki jan dezòd sa ap ye? Ou mande pou pèp la fè dezòd. Atake, atake! Atake, atake! Atake, atake! Atake, atake! Jodi a se jedi 29 fevriye 2024 e lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, e gen gwo konferans e l ap bay. E ou menm ki apèn monte ansanm avèk nou, pataje live la. E... Bonjou madam, sa se lidè a, ansyen senatè Moïse Jean Charles k ap rantre nan konferans lan, l ap bay maten an. Lidè a. Se konsa moun ap bay lidè a. La nou ansanm avèk Casseus la. Se konsa lidè a rive nan konferans lan, byen fre, byen chèlbè. Lidè a, se konsa lidè ap salye e moun yo. Se konsa lidè ap salye sitwayen konsekan yo. Moun ki apèn monte ansanm avèk nou, se pataje live la. Trè enpòtan. Konsa? Zanmi, koupe live sa, koupe live sa. 3, 4, nou tou lage. Zanmi, ou pa bon. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, mesye, mesye. Yo, yo. Zanmi, mwen pa avanse bro. Yo, ou vann imaj nou anpil wi menn. E bèl zanmi. Yo, yo, bèl zanmi, sa ye? Senatè, senatè, e talè, talè, senatè, tout timoun ki responsab kominikasyon yo, lè y ap filme, yo bay jounalis yo pou yo filme. Tout timoun ki responsab kominikasyon yo sa. Oh, pa bon menm non menn. Nèg yo pa Nèg yo pa yo filme, tande senatè, jounalis yo filme. Si e vini pou n pa vini ankò, n ap fè nèg yo filme nou ankò. Bon, jere yo. Ann ale. E la, e la. Ann ale, ann ale, ann ale, senatè. Senatè, ann ale, ann ale, ann ale. Ay, monchè, ou kase kou m wi, Jojo. Yo, m avanse menm, kounye a w avanse l ankò. Mèsi bokou. Pèp ayisyen, jodi a, Yo bro, yo bro, yo bro. Se onè pou m vin pale avèk nou. Nou dekouvri Ariel Henry ak kominote entènasyonal lan deklare nou lagè. Yo deklare nou lagè pandan nou menm se yon pèp ki gen diyite. Nou pa deklare pèsonn moun lagè. Si yo deklare nou lagè, m pa gen anyen m ka di nou. Prepare epe nou, prepare kouto nou, paske nou nan lagè. Pèp ayisyen, kafe a gen ma, nou p ap bwè l. Kafe a gen ma, nou p ap bwè l. Pèp ayisyen, lè w tande Ariel di li pral fè eleksyon nan out 2025 pou l remèt pouvwa a 2026, se pa eleksyon y ap prepare vre non. Lèzetazini bezwen letan pou yo efase nou. Lèzetazini bezwen letan pou yo mete moun ak zam sou Dèlma a, pou yo mete moun ak zam nan tout grand vil yo e pou Pwodui y ap voye vann nou anndan peyi an pou yo gentan elimine nou. Pèp ayisyen, m te di nou, nou nan lagè. M te di nou, Lèzetazini pa gen lòt opsyon, se efase nou tout, pèp ayisyen an. L ap fè nou kouri, l ap mete moun ak zam, fè n pa ka viv lakay nou. Peyi an, lè Ariel di li pral òganize eleksyon nan 2 zan, se pa eleksyon non. Se tan loksidan bezwen. M te di nou, resous natirèl oksidan yo prèske fini. Yo pa gen resous natirèl ankò. Yo sèlman bezwen antre nan peyi tyè mond yo. Men kòm tan an modèn, nou nan venteyinyèm syèk, yo pa ka antre avèk gwo ponyèt nenpòt kòman. Yo bezwen esklav ki nan tèt peyi sa yo pou yo fè sa yo vle. E tout pèp sou latè mete esklav ki nan tèt peyi yo deyò. Se sèlman nou ki rete an Ayiti. Radyo yo m tande nou. Radyo yo. Moïse Jean Charles, pèp ayisyen an, avèk anpil lòt lidè politik, nou fè menm sa menm sa nou pa dwe te fè. Menm sa nou pa te dwe fè, nou fè l. Imajine w, e pa sèlman gaz gouvènman Ariel Henry a mete sou nou non. Se zam, bal reyèl yo mete sou nou wi. Moun ki bò kote nou pran bal wi. Sa vle di, nou rive nan kafou, kominote entènasyonal lan ap detwi nou, e kominote entènasyonal lan, y ap detwi nou pou kisa? Se paske. Yo, poukisa w ap vin gate konferans lan? Yo di misye non, yo di nèg yo non. E lidè a pou filme. Nou bouke di nèg yo sa. Gade mwen foto publiye sou rezo a. M ap fè non, jan mwen ye a, pa alèz la. Ok. Peyi a, peyi a, peyi a, sa k ap pase nan lòt peyi yo, se pou n konnen l ap repete lakay nou. Sa k te konn pase an Afrik, jodi a l ap repete an Ayiti. Afriken yo kanpe, yo libere tèt yo. Jounalis yo, lè m t ap pale o Kap Ayisyen, m te di Ayisyen, kraze peyi an, n a refè l. M tande gen jounalis ki te fache pou sa. Jounalis ki te fache yo, nou pa konprann sa k gen la. Se de chwa wi. Oubyen nou fè sèkèy nou pou n prepare lanmò nou, pou antere tèt nou, oubyen nou kanpe, nou mete Ameriken deyò, nou mete Ariel deyò, e nou mete laboujwazi deyò. Nou gen pou n fè 2 chwa, oubyen lanmò, oubyen nou leve kanpe, nou kraze tout bagay nèt e n a refè peyi a. Si Ayiti s on paradi. Mèsi. Si Ayiti s on paradi, se pou l paradi pou nou tout. An! On gwoup fanmi soti kote yo soti. Yo soti nan peyi Ejip. Yo soti nan peyi Liban. Yo soti nan peyi Izrayèl. Yo soti nan kontinan ewopeyen an. Yo soti nan kontinan Amerik lan. Yo soti nan kontinan azyatik lan. Yo vin pran peyi nou nan men nou. Epi nou menm, n ap mò avèk grangou. N ap mò avèk mizè. Ann fè lojik. Lè w di Ariel Henry pral fè eleksyon 2025 e l ap remèt pouvwa 2026. Ban m pran egzanp. Gen 16 mil fanmi yo mete deyò lakay yo, Kafou Fèy ansanm avèk Laplèn, ba Latibonit. 16 mil fanmi sa yo ki soti Belè, yo pa gen dlo pou yo benyen. Yo pa gen kote pou fè manje. Yo pa jwenn dlo pou yo bwè. Yo pa gen rad pou yo mete. Èske 16 mil fanmi sa yo kapab pase 2 zan ankò nan sitiyasyon sa a? Non! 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 Pèp ayisyen, sitiyasyon grangou ki gen la a, mizè ki gen la a, èske nou menm nou ka rete viv nan sitiyasyon mizè sa a? M pa kwè sa. Pèp ayisyen, pou gen koperasyon avèk lòt peyi, fòk ou gen yon palman pou ratifye akò yo. Nou pa gen palman. Ayiti krab la pa gra. Kòb ki gen yo, gwo non pase yo, pran kòb sa yo. Nou pa gen espwa. Èske n ka pase 2 zan ankò san apui, san koperasyon avèk lòt peyi, alòske lòt peyi ap tann nou pou ede nou? Pèp ayisyen, lise gen 5 mwa depi yo fèmen. Èske timoun yo ka pase 2 zan ankò san yo pa ale lekòl? Pèp ayisyen, èske n ka rete san demokrasi pandan 2 zan ankò? Pèp ayisyen, èske n ka rete anba ensekirite sa a pandan 2 zan ankò? Pèp ayisyen, èske n ka rete avèk sitiyasyon k ap devlope nan Latibonit? Yon moun ki nan kapital lan, ou pa ka ale nan pwovens lakay ou. Tout moun ki t ap fè biznis kraze. Èske n ka rete pandan 2 zan pou biwo avoka yo fèmen? Notè yo fèmen biwo yo. Tout moun ki t ap fè ti biznis kraze. Èske n ka pran 2 zan ankò? Èske n ka pran 2 zan ankò avèk koli ankonbran sa a? M pa kwè sa pèp ayisyen. Pèp ayisyen, lè kominote entènasyonal la ap ba Ariel Henry dikte pou l repete, ke Ariel Henry al fè eleksyon sa yo pou Biden, pou moun ki nan caricom yo, avèk premye minis Kanada a. Men se pa pou nou Lèzetazini ap, jodi an, ap bay Ariel dikte pou l repete devan nou. Pèp ayisyen, se lagè yo deklare nou. Nan sans sa a, m pa gen mo pou m di nou ankò. M fè tout mouvman pasifik yo. M te panse moun k ap di se papa demokrasi yo ye yo, yo te ka pran, yo te ka pran sa an kont. Yo pa pran sa an kont. Yo sèlman ap kontinye nan pwojè elimine nou anndan peyi an. E m ap pale avèk Lèzetazini jodi a. Lèzetazini, Kanada, 80 pousan jèn anndan peyi an kont ameriken. 80 pousan pèp ayisyen an kont ameriken, kont kanadyen. Lè w gen yon peyi tankou Lèzetazini, Kanada, pèp la kont nou a 80 pousan, nou pa wè ki menas li gen sou nou? Ke nou revize kaye nou e nou vin sèmante ankò devan laprès pa lekri e televize. Entènot nou yo, Nou vin sèmante, nou p ap bese paviyon. Sèt fwa si, oubyen nou mouri debou, oubyen nou efase. Men nou p ap rete pou n kite Lèzetazini ak yon esklav yo mete nan tèt peyi Dayiti vin pase nou nan tenten oubyen nan labou. Pèp ayisyen, Ariel Henry te di sa deja. S on mantè. Li te di 7 fevriye 2024, l ap kite pouvwa a. Èske l kite l? Non! Èske l kite l? Sa vle di, y ap tann pou Ariel Henry ankò rive 2026 pou l di pa gen sekirite, li p ap ka fè eleksyon. Laprès pale ekri te televize. M ap repete l maten an. Ensekirite nou wè ki la a, se gouvèneman ki alimante l. Chak fwa Ariel Henry, chak fwa Etazini avèk Ariel Henry pral chita avèk caricom, yo pral chita avèk lòt peyi, yo ogmante ensekirite a. Sa m vle di pa la, ensekirite an, se gouvèneman an ki responsab li. E, m pa konn si nou konprann, ensekirite a gentan rive Mibalè, aprè l pral rive Ench. L ap pran tout vil yo e nou tout ap kouri. Yo ban nou paspò pou nou ale, yo ban nou diri pou nou manje, pou ban nou kansè, pou ban nou tout kalite maladi. Gen moun k ap reziste toujou. Ebyen, jodi a, yo bezwen 2 zan ankò pou yo fini avèk nou nèt. Se sa k fè, devan lemonn antye, nou vin anonse Mobilizasyon pasifik yo fini. Ke Ayisyen yo! Ke Ayisyen yo file epe yo pou yo defann tèt yo paske y ap pral efase nou tout. M pa bezwen konnen ki moun ou ye. M pa bezwen konnen sa w gen nan men w. Defann tèt ou jan w kapab. Paske Lèzetazini ap efase nou tout. Entèlektyèl peyi an, dyaspora yo, Kouch, tout kalite kouch ki anndan peyi Dayiti. Nou pa wè sa y ap fè nou la? Se tan yo bezwen bay. Y ap pran tan nan men nou pou yo efase nou yonn pa yonn. Men nan moman sa a, erèzman tout pèp la konprann, Lèzetazini se li ki mal peyi a. Kanada se li ki mal peyi a. E m pran kouraj mwen pou m mande pèp ameriken an sanksyone gouvèneman lakay yo. Pèp kanadyen an sanksyone gouvènman lakay yo. M santi m wont, m jennen lè m tande Etazini papa demokrasi pou l ap kosyone yon gouvènman ki nan kòripsyon, pou l ap kosyone yon gouvènman ki pa menm ka ranmase fatra lakay li, pou l ap kosyone yon gouvènman k ap ankouraje ensekirite lakay li jis pou pouvwa, pou l ap kesyone nou menm jodi an, n ap kesyone Lèzetazini. Èske yo kite kesyon papa demokrasi an? Yo te di se papa demokrasi. Jodi an, Lèzetazini, gade eta Ayisyen yo, gade eta moun ki nan kan yo, ki kite kay yo, pou nou pase dezan konsa ankò, ke gen yon gè sivil ki fèt nan peyi an, e pou nou kapab viv, rès moun k ap vini yo, y a jwi batay nou mennen an. Pèp ayisyen, m te vle pale avèk laprès, pale ekri televize maten an, pou m di yo, nou vin sèmante devan laprès, nou konprann jwèt lan, e kafe a gen ma nou p ap bwè l, ke tout moun defann tèt ou jou kapab, tonnè boule yo pa ka pran peyi a nan men nou. Atake yo jiskozo! Pa konsekan, n ap di pèp la, dimanch, nou pral mobilize ansanm avèk legliz katolik e nou menm, n ap onivo kafou ayewopò, n ap antre nan tout mobilizasyon k ap fèt kont gouvèneman sa a. Se yon fason pou n pouse revandikasyon nou yo. Epi tou, nou pral manifeste sou wout ayewopò an e nou mande tout 4 kwen peyi an fè dezòd jan nou kapab. Fè tout sa nou konnen pou nou kapab kraze sistèm sa a. Pèp ayisyen, m te vle pale avèk nou pou tout moun konnen dimanch n ap nan kafou ayewopò lan e nou pral manifeste ansanm avèk kretyen yo, ansanm avèk katolik yo ki yo menm touche de gouvènman sa a, de diktatè sa a, e se yon gouvènman kriminèl. Se kriminalite k ap regle la a, e nou menm, ke gen kriminalite, ke pa gen kriminalite, nou p ap dakò diktatè vin anndan peyi an, e nou p ap dakò pou Etazini ap fè demach pou l efase nou menm jan yo te efase moun ki nan peyi Kata. Jodi an se sou nou yo rive, sou baz pou kisa? Paske yo di nou gen twòp resous natirèl, se sa k fè yo kreye yon kawo avèk yon ensekirite, e kawo a jodi an nou dekouvri se pou Lèzetazini kawo a ye, nou p ap pran sa nan men Lèzetazini. Pèp ayisyen, tout moun fè jan, fè sa nou kapab, kote w ye a manifeste, fè dezòd jan w kapab pou nou defann tèt nou pèp ayisyen. Paske nou. Ou pa pè pou sa leta ta sanksyone ta bon manda ou pa pè sa? Jodi an pa gen moun k ap dirije peyi an. Ariel Henry pa genyen ni tit, ni kalite pou l al siyen okenn akò nan non pèp ayisyen. Li pa gen ni tit, ni kalite. Jodi an peyi an p ap dirije, tout moun fè sa w vle. Dezobeyisans sivil e pa bliye fè nenpòt dezòd ou kapab pou kontrenn Etazini, pou kontrenn Kanada, pou demaske gouvènman sa a. Nan jou yo Ariel ap antre wi senatè kisa wap fè ki mezi nap pran nou menm pou nou ta e pou pa ta kite Ariel antre nan peyi a. Tande byen, ban m repete pou nou. Pèp ayisyen an, m pale avèk yo, m fè reyinyon, m di yo fè tout sa yo konnen. Si yo ka kenbe Ariel deyò, kenbe l nèt. E nou menm, nan jan pa nou, tout kalite mobilizasyon jodi a, nou pa epanye anyen. N ap fè tout sa n konnen pou n libere peyi nou e pou n soti anba sistèm sa Etazini mete pou efase nou jodi anndan peyi a. Se pase pase! JPP! Men fè tout sa ou konnen, menm sa ki enposib la fè l. Nou pa pou mouri. Sa li rele san pale. Nou nou pa pa.